Honnêtement, il faut souligner ke m p ap travay pou peyi Dayiti, m travay pou pèp ameriken isi nan peyi a. E mwen pa gen okenn otorite pou fè yon bagay pou Ayiti vrèman. Mwen se zanmi peyi Dayiti. Mwen ta vle fè efò pou amelyore relasyon peyi Etazini ak peyi Dayiti. Men se pa mwen menm ki gen responsabilite pou ranje tout pwoblèm ki gen nan Ayiti. Nou ta renmen ede, men nou ta renmen swiv ide yo ki gen pa lidè ayisyen yo. E se poutèt sa nou ankouraje moun yo mete tèt yo ansanm pou ka gen yon akò, yon konsansis, yon fèy de wout, jan ou vle, pou avanse peyi a. Se yon gaspiyaj de tan, onètman. Peyi a ap soufri paske moun yo pa vle pale avèk l'un à l'autre. E sa kòmanse piti piti, piti. Men, daprè mwen menm, peyi Etazini ta renmen wè yon dyalòg pi robis ant pati prenant ki bezwen chita pale pou jwenn yon akò pou avanse peyi a. Mwen wè yon peyi ki fristre, moun yo ki gen pè, moun yo ki pa konnen ki jan yo pral jwenn lavi pou les mois, les années à venir. Nou te fè yon efò pou ankouraje Ayisyen mete tèt yo ansanm. M pa ka di sitiyasyon meyè, m pa ka di l se pi. Mwen wè yon sitiyasyon globalman ou peyi ap soufri paske pa gen yon vizyon klè pou peyi pou avanse vè eleksyon e pou rezoud pwoblèm politik ki genyen. Gen sèten vid, nou konnen mye ke mwen, nan tout pozisyon Leta d Ayiti. E, o fen de kont, evantyèlman, fòk gen eleksyon pou ranplase, pou mete moun yo sou vid ki genyen an. Men, nan opinyon peyi Etazini, fòk nou fè yon ti travay pou amelyore sitiyasyon sekirite nan peyi a tou. E ekip nou ki pral ede Polis Nasyonal d Ayiti, ki pral vini o mwa de me, yo pral kòmanse travay yo. Gen yon ekip ki vin de peyi Kanada tou, yo pral vini pou eseye fè antrènman tou, fòmasyon. E peyi Lafrans ap ede tou. Y ap voye moun an Lafrans pou ke yo ka jwenn yon antrènman tou. Eben, nou te deja ogmante asistans nou, nou te deja ogmante asistans nou anvè Polis Nasyonal d Ayiti. Nou te ba yo plizyè veyikil, nou te ba yo anpil ekipman pwotektè, e n ap kontinye fè sa. Men, peyi a vrèman nan yon pozisyon difisil. Mwen ta renmen raple yon mesaj nou konnen deja, men ki toujou rete yon verite. Peyi Etazini ap chèche solisyon ki dirije pa Ayisyen yo pou rezoud defi peyi Dayiti yo, patikilyèman kesyon ensekirite ak konsansis, yon vrè konsansis, wi, ki pa gen pou trase chimen yo dwe swiv pou avni politik peyi Dayiti. Pèp ayisyen an bezwen yon vizyon nan inite sou fason pou kwape ensekirite epi mete an plas kondisyon pou fasilite eleksyon, estabilite, pwosperite ekonomik ak devlopman. Etazini kontinye pale ak diferan aktè ayisyen pou ankouraje yo jwenn yon akò sou kisa chemen sa dwe ye. Antanke yon zanmi peyi Dayiti, n ap kontinye travay nou ak patnè entènasyonal yo pou pote resous pou ede Ayiti konstwi demen miyò sa a. Nou konnen sa pi byen pase mwen, men m ap di, linyon fè lafòs. Mwen swete Ayisyen ka mete tèt yo ansanm pou antann yo chimen pou mennen vè òganizasyon eleksyon, epi sou fason pou amelyore lavi pèp ayisyen an. Onètman, mwen trè atache ak peyi Dayiti. Se katriyèm sejou mwen isi nan peyi a.